Hello guys, jodi a m pral montre nou kòman pou nou style yon fòm, ok. Pou lè devlopè web, mwen panse ke nou konnen kijan pou nou style yon fòm deja, pa vre? Men jodi a m vle montre nou yon teknik ki bokou pli fasil, kote ke apati de yon sèl fichye CSS avèk yon sèl baz de kòd, m ap tou rann fòm nan responsive, epi k ap gen yon design ki trè elegan. Ok, nou kapab ap mete fòm sa nan nenpòt website. Ok, mwen swete ke nou enjoy videyo a. Ok, donk n ap kòmanse. Donk, youn nan premye bagay ke n ap fè, nou pral kreye yon folder. N ap kreye yon folder, n ap rele folder a form design. Ok, m just rele form design. Ok, pou enfo, nou kapab itilize nenpòt text editor. Men mwen itilize Visual Studio Code, ok. Mwen itilize Visual Studio Code. Ok. Mwen pa t vle kenbe videyo a twò long tou, donk mwen pa t vle kòmsi al nan montre nou kòman pou nou enstale yon text editor, paske mwen panse ke videyo sa mwen plis fè li pou moun ki deja gen yon baz HTML, yon baz CSS, ki jis bezwen konn kijan pou yo pi alèz, ki petèt ki gen ti difikilte, kòman pou yo bay yon fòm stil, pou yo design yon fòm, tout bagay. Donk, se plis pou nou m fè l. Donk, moun sa yo, mwen deja asime ke nou deja gen yon text editor, nou konn kijan pou kode HTML, CSS deja, sof ke nou gen dwa gen ti lakin. Ok, donk n ap avanse trè vit. M ap ouvri l avèk text editor mwen an. Ok. Youn nan bagay ke m ap fè, m ap kreye yon fichye index.html. Ok. Fichye index.html sa ke m ap kreye a, se li menm k ap paj d'accueil mwen. Donk, kanmenm, se yon sèl paj. Donk, ok. Epi, m ap kreye yon lòt fichye ki se style.css, ki se fichye CSS mwen, e la m ap mete l, dakò? Donk, m ap rive la, dabò, sa m ap fè, m ap fè tab, m ap fè pwen d'esklamasyon epi tab, ok? Si w ap itilize Visual Studio Code, sa se yon shortcut ke li ye, dakò? Men si w ap itilize yon lòt text editor, ou ka just tape tout kòd HTML yo konsa. Men menm pou m ka fè pi vit, m just fè tab, epi m peze, m just fè pwen d'esklamasyon epi tab, dakò? Epi m ap ba l kòm tit, form design. Ok? Epi m ap tou link fichye CSS mwen avè l. Byen ke m poko gen anyen ladan l. Mwen prale la. M ap mete link mwen. E m ap link li avèk style.css mwen. Ok? Teste l si l bon. Ok? Li byen link. Donk, sa nou pral fè, premye bagay ke n ap fè, n ap mete yon premye baliz. N ap mete yon baliz ki se yon baliz div. Ok? Yon baliz div, kote ke m ap ba li yon class container. Ankò, si nou wè ke m ap itilize shortcut sa, kote ke olye ke m ta ekri div la konsa, m ta ekri ouvè tag div la konsa, epi m fèmen li, epi m antre anndan div la, mwen ba li yon class container, konsa. Se paske ankò m ap itilize Visual Studio Code, mwen genyen yon ekstansyon ladan l ki enstale, ki rele Emmet. Men pa defo li tou vini. Donk si w ap itilize Visual Studio Code, tou pran sa yo kòm tip pou lè w ap itilize Visual Studio Code pou pèmèt ou devlope pi vit, dakò? Donk anndan container sa kounye a la, se la ke m ap genyen fòm mwen an. Nou konnen ke lòske n ap fè yon fòm, youn nan premye baliz ke nou fè, se fòm nan, pa vre? Yon baliz fòm. Ok? Epi anndan, jan menm mwen vle striktire fòm sa. Ban m montre nou byen sa m ap di nou an. Ok, sa se fòm nan, pa vre? Ok, sa se fòm nan la. N ap remake ke jan m vle striktire l la, men ki jan m vle striktire l. Mwen vle ke mwen genyen yon eleman paran ki se tout espas sa, ki se ti kat la. Ok, sa se yon sòt de kat ke m fè. Anndan l m ap genyen chan yo. Chan pou m antre non, prenon, email, modpas. E anplis, m ap bezwen tou, mwen bezwen espas pou m mete lebèl yo, ok? Paragraf avèk tout, avèk antèt, bouton, tout bagay sa. Donk, fòk m mete l anndan yon kat. Enben, kat sa, se li mwen rele gran div sa ki rele container a. Ok? Answit, Fòm nan, se li ki, se baliz sa m ap bezwen ki pou pèmèt ke dokiman m nan konnen ke, donk, se, ki pèmèt ke paj wèb la konnen ke se yon fòm ke m ap fè. Lòske m pral rann fòm sa dinamik, li gentan konn se yon fòm, paske se nan baliz sa m ap mete ki aksyon fòm sa pral fè, si se post, oubyen si se done ke l ap retrieve, men nan ka sa, se yon fòm post, se paske se anrejistre, moun nan ap anrejistre, pa vre? Donk, piske nou pa pral nan fè fòm nan dinamik, n ap just kite l trè senp konsa, men chak grenn input ke m ap mete, input la se ki se chan yo, pou antre tèks, mwen pral mete yo anndan yon div, ni input yo, ni label yo, dakò? Label la se non an, epi input la se espas kote pou antre a, ainsi de suite. Donk, m ap kreye yon div ankò. Epi div sa, m ap ba l yon klas ki se input wrapper. M ap ba l yon klas ki se input wrapper, ok? Epi anndan li, m ap gen yon label. M ap just kite sa tou senp tou. Men ladan l, m ap mete non an, jan nou wè l la, pa vre? Ok, non. Ok. Epi pou rann mwen pi pwodiktif, lòske m fini kreye, m mete dezyèm, m fin mete input mwen an, m ap sèlman fè, m ap seleksyone tout, m ap fè Shift ALT, epi m poze bouton direksyon anba a, sa di bouton ki voye anba a, ok, flèch anba, epi ou desann li konsa. Piske se 5 mwen gen la, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, m ap mete 3 ankò. 3, 4, 5. Ok, vwala. Kounye a la, n ap rive la. Pou premye a, pou premye sa a, n ap wè ke input la mete de tip tèks paske se tèks mwen pral antre ladan l. Ok, donk se tèks pou li. Dezyèm nan li menm nan se prenon. M ap sèlman rive la, mwen mete prenon. Ok, yeah, prenon. Epi, lè m rive la, li menm nan se email. Donk, m ap mete la email. Men li menm, l ap de tip email, paske se email mwen pral met ladan, se pa yon senp non konsa, pa vre? La li menm nan, se yon modpas. Donk, la m ap mete mot de passe. Men li menm l ap de tip password, paske pou l de, sa k fè m oblije mete l de tip password, se paske lè m antre lèt yo, l ap pèmèt ke yo pa parèt, paske se modpas li pa sipoze parèt, pa defo li sipoze kache. Nou konprann? La ankò, sa chan ki pou, kote yo mande pou m konfime, m ap konfime li. M ap mete jan li ye a la, wè l, label confirmer mot de passe, dakò? Confirmer. Mot de passe, ok? Confirmer mot de passe. Voilà. Donk, nou fini avèk input la nan yon sans. Men nou kounye a nou rete yon dènye bouton pou nou mete ki se bouton sa. Dakò? N ap rive anba sa. Ok? M ap mete yon bouton, pa vre? M ap ba bouton sa yon klas ki se BTN. Pa vre? Lòske m fin ba l klas BTN nan, mwen pral di li de tip submit, pa vre? Moun ki konn fè fòm yo, nou konnen ke yon bouton ki pèmèt ou soumèt yon fòm, fòk li de tip submit, pa vre? Si l pa de tip submit, ou p ap ka soumèt fòm nan a yon baz done, ou p ap ka voye fòm nan, pa vre? Donk, fòk li de tip submit, pa vre? Donk, se poutèt sa m mete l konsa. Imedyatman ke m fin fè sa, mwen pral mete valè sa ki ekri nan bouton ki se s'enregistrer. Ok, s'enregistrer. S'enregistrer. Ok. Lòske nou fin fè sa, kisa mwen fè? M ap fè yon ti rezime pou nou. Mwen fè fòm nan. Anndan fòm nan, mwen mete input yo. Men sa mwen fè, mwen asire m ke mwen mete chak input yo anndan yon label. Ok? Mwen mete chak input yo anndan yon label. Dizon avèk tout yon label. Men chak grenn input avèk tout label la, mwen mete yo anndan yon div ki rele input wrapper. Mwen mete chak nan separeman nan yon div. Si n ap swiv la, ban m mete espas pou nou ka pi byen wè. Ok? Yo chak la, yo anndan yon sòt de div ki separe yo chak paske mwen bezwen yon block level element paske mwen gen yon bagay ke m pral fè ki pou pèmèt mwen alinye sa yo a 100% anndan kat yo a. Ok? Epi, an dènye lye, mwen mete bouton an la. Ok? Mwen mete bouton an. E answit, anba bouton an, M ap met sa an dènye lye, paske sa se mwens enpòtan an. E lesansyèl se montre nou kòman pou nou design fòm nan an swa. An dènye lye, n ap mete sa. Dakò? Men si nou vle ale pi vit, n ap pwofite tou mete li, ki p ap deranje ditou. Ki se yon paragraf, ok, se yon senp paragraf ke li ye. Ok, se yon senp paragraf, mwen te deja gen l ekri la. M ap sèlman ale an klikan sur enregistrer. Ok, konsa. Epi, n ap gad la. En cliquant sur s'enregistrer, vous avez accepté à nos termes et conditions. Ok, donk, termes et conditions li menm, men sa k ap pase. M ap mete li, n ap gade n wè l yon lòt koulè, se paske li anndan yon lyen. Se lyen sa k ap voye w nan yon paj kote ki genyen termes et conditions website ou a, pa vre? Antrepriz la ke w ap kreye sit wèb pou li a, li gen termes et conditions pa l, pa vre? Donk, ou oblije mete li anndan yon lyen. E sa fè ou gen yon A tag, konsa. Men nou p ap vrèman voye l okenn kote non, men pou n pa voye l okenn kote lè moun nan klike sou pou l pa kòmsi fè ba w yon erè, ou just mete dyèz. Men nan yon sit de pwodiksyon, w ap gen pou lye l ansanm avèk paj ki gen tèm e kondisyon an, pa vre? Epi anndan sa kounye a la, se la m ap mete tèm e kondisyon. Mwen prale dirèkteman nan dokiman Word mwen, mwen pral sèlman kopye règleman. Donk se pa, m ap sèlman ekri li, ok. Termes Bon, m ap sèlman mete termes et conditions. Se pa konplike. Termes et conditions, ok? Epi dezyèm ti bagay w ap make la ankò, w ap make et règlement de données. Sa ankò se yon lòt lyen apa li. Donk apre sa la, m ap gen e, m ap gen yon lòt lyen ankò. Anndan sa m ap mete règlement de données privées a, pa vre? K ap voye, ki gen pou voye ankò nan yon lòt paj ki genyen ansanm de règlement de privé, règlement privé antrepriz lan, sit wèb biznis lan, pa vre? Donk se sa. M ap mete l dirèkteman anndan sa. Ok? Donk se sa. Kounye a la sa ke nou pral fè, nou pral ouvri fichye sa avèk Live Server. Men mwen gen yon ekstansyon sou pa m nan ki rele Live Server, kote ke l ap pèmèt ke mwen ouvri fichye sa sou yon sèvè. Sèvè sa, kijan l pral itil mwen? Se paske li pral pèmèt ke chak fwa mwen save dokiman, m pa bezwen refresh paj la konsa. W ap plede refresh, refresh li, li tou reload pou mwen otomatikman, li tou refresh otomatikman, li tou aplike efè yo. Èske nou konprann? Donk, imedyatman ke m save li, m pral ouvè li ansanm avèk Live Server, l ap ouvri l nan yon lòt tab pou mwen sou navigatè m nan. Vwala, donk sa se sa an rezime. Mwen gen sa nan fòm nan la. Donk, se sa mwen genyen an rezime pou dokiman HTML mwen. Ok? Mwen gen fòm nan, n ap gad jan m fè fòm nan, pa vre? Si toutfwa ke n ta gen yon ti kote nou konfi, pa bliye poze videyo a pou n kapab wè egzakteman sa m fè a. Dakò? Anplis tou, m ap bay lyen kòd sous la sou kont GitHub mwen, kote ke n ap ka al telechaje kòd sous la, dakò? Ok, donk nou pral kontinye. Kounye a nou prale dirèkteman nan kote CSS. N ap gade la, lè w ap fè yon website, lè w fin ekri tout dokiman an, tout estrikti HTML la, nou konnen ke HTML la se kòmsi se skelèt website la. Donk, pa gen bote ladan. CSS la se li menm ki po a, se li ki bote a. Se la nou pral ba l tout bote sa ke n ap gade la a. Ok? Se la ke nou pral ba li. Nou pral transfòme menm jan avèk sa. Ok? Men, lè n ap kòmanse, gen yon bagay pou n fè, fòk nou reset tout. An pasan, nou pa t gentan mete anrejistre. Nou pa t gentan mete an tèt la ki se H1 avèk paragraf sa ke n ap gad la a. Ok, nou pral pwofite mete l trè vit. Ok? Nou prale anndan fòm nan. Ok. Nou prale anndan fòm nan la. Men nou gen posiblite pou mete l deyò ou anndan. Se pa yon pwoblèm ditou, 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 ditou. Ok? Nou ka mete l anndan fòm nan, nou ka mete l deyò fòm nan, men pa prensip, sa yo pa fè pati de fòm nan, w ap mete l la konsa. Ok, anndan sa la, e w ap mete, m ap fè yon H1, m ap tou ba H1 nan yon klas, m ap rele li, ki pa twò konplike, m ap kite l konsa pou le moman, paske m pa vle konplike bagay la nan men nou. Anrejistre, ok, anrejistre, m ap mete premye lèt la an majiskil. Anplis, m ap gen yon paragraf ki gen yon ti tèks trè senp. M te gen la prepare sou Word mwen la. M ap sèlman kopye li. Mwen pese la. Ok, donk se sa. N ap save li. N ap wè imedyatman ke m save li, li tou refresh sou navigatè m. Li tou parèt la. Pa vre? Li tou parèt. Donk, kounye a, nou prale dirèkteman nan CSS nou an. Fòk nou reset tout, paske pa defo, lè ou antre yon dokiman HTML, ou save li, menm lè ou pa met CSS ladan l, li gen kèlke ti CSS ke navigatè a genyen pa defo ke l aplike sou dokiman sa w mete a, jis pou l ka fè l parèt yon ti jan pi desan. Byen ke l pa twò desan ke sa non. Kisa m vle di pa la? Li gen yon ti maj pa defo, li gen yon ti padding, ou konprann tout bagay sa. Sa nou menm nou pral fè, nou pral reset tout bagay nèt. Kijan nou pral reset li? N ap fè etwal, n ap ouvri parantèz nou, nou pral mete padding nan a 0, nou pral mete margin nan a 0. Lòske nou fè sa, nou di konsa ke ni padding ni margin a 0. Ou konprann? Lòske nou save li, n ap wè ke tout bagay vin kole ansanm, men nou pa bezwen ba tèt nou pwoblèm. Se paske mwen vle ke lòske nou pral travay sou rès dokiman an, pou l pa deranje nou ditou, pou nou pa al deal avèk premye stil ki te la deja, se nou menm ki pral mete pwòp lajè text font size nou, nou pral mete pwòp padding nou, pwòp margin pa nou, pa vre? Ok. Answit, mwen pral ba tèks se yon stil de fon. Ok, pou m fè sa, m pral nan body, paske se sou tout paj la nèt, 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 mwen vle aplike font family an. Ok, m ap fè body. Ok, font family, m ap ba l yon font Arial. Ok, n ap save li, n ap wè ke l ap ban m yon bagay konsa. Ok. Dezyèm bagay ke m ap fè, mwen pral bay sa yon background. Mwen pral ba l yon bèl background. Ok, m ap rele background. Background, yon bèl koulè. M ap ba l yon koulè teal. Ok. Menm jan avèk sa. Ok. Lè m save li. Lè m save li la. L ap ban mwen konsa. Men si n ap remake, n ap wè ke sa yon ti jan pi pal ke sa, pa nan pi fonse. Kijan n ka korije sa? Anndan Visual Studio Code ankò. Si n ap itilize Visual Studio Code, se sa k fè m renmen Visual Studio Code anpil. Li gen yon pakèt bagay ke l pèmèt ou fè trè fasil. Li pèmèt ou pi pwodiktif lè w ap fè yon website. Si n ap gade anndan sa, lè depi n pase souri a konsa sou li, l ap tou montre nou koulè a. Kote ke n ka chanje ti koulè nou, nou voye l pli pal, bagay sa yo. Donk, m ap ba nou ti koulè konsa. M save li, n ap wè koulè a chanje otomatikman. Donk, li apeprè menm bagay. Ok, donk nou ka eseye tou piti. Ok. Donk, vwala, se menm jan, ok? Vwala. Lòske nou fin fè sa kounye a, nou fin travay sou tout paj la, nou reset paj la, nou ba l font family, nou ba l background nan kounye a la, nou pral travay kounye a nan container a. Container a kounye a la, nou t ap travay nan body a. Tout talè a, nou t ap travay nan body a avèk root level. Root la, sa vle di nan baz la menm. Ok, nan skelèt la. Kounye a la, nou pral travay nan premye tag ke nou te mete a, ki se eleman paran an. N ap gade, n ap wè jan li anklave tout fòm nan nèt, ki se container a. Kisa m vle mete nan container m nan? Mwen di konsa ke mwen vle ke container m nan, li sitiye o milye, li gen yon lajè maksimal, li gen yon padding, ok? Ki pou pèmèt ke li soti kote li ye la a pou l vin la. Pa vre? Enben, se sa ke m pral fè. Premyèman, sa m ap fè, m ap di konsa ke m ap rele klas la ki se container, paske se yon klas ke li ye. M ap di pwen container. Ok? M ap di, premye bagay m ap di konsa ke max width, sa vle di lajè maksimal, max width. M ap ba li yon lajè de, pou videyo sa, m ap fè li de 400 piksèl. Ok? 400 piksèl. Jis pou m ka kenbe yon ti jan trè senp. Ann di de referans 450 piksèl. Sa lajè maksimal li. Mwen di tou mwen vle ke marge la, ki se margin nan, pou l auto. Sa vle di, navigatè a pa defo l ap ban mwen yon marge, l ap mete l auto, sa vle di ke l ap santre l pou mwen. Pa vre? Anplis, mwen vle ba li yon padding. Nou konn sa ki yon padding? Padding nan se espas ki sitiye anndan container a. Sa vle di ke ki espas ki gen ant bordure container a avèk kontni l. Mwen vle kòmsi voye yon ti jan nan mitan. Ok? Pouse yo plis nan mitan. M ap ba li yon padding de 10 piksèl. Ok? Epi mwen save. N ap remake ke la, li yon ti jan pouse l pi wo. Si m ouvè paj la, n ap wè ke jan l voye li o milye. Ok? N ap wè ke jan l voye l o milye, pa vre? Ok, menm jan avèk sa. Ok? N ap kontinye. Dezyèm bagay ke m pral fè kounye a la, mwen pral travay kounye a la o nivo de, ann di pa egzanp, si m di pa egzanp, ok, m ap fin style box la nèt, nan container a nèt, m ap ba li yon background, m ap ba li yon background blan, m ap tou style li nèt pou nou. Ok? Kòd pou blan se dyèz FFF. Ou ka mete, ou ka ekri white, ou ka ekri FFF, se menm bagay. Mwen ba li l la. Ok? N ap gade, se menm bagay. Ok? Ok? Dezyèm bagay ke m ap fè, mwen vle ba li, fè yon ti pouse l pi anba pou l gon ti espas anlè l menm jan avèk sa. M ap ba li sa rele yon margin, yon margin top. Sa di marge anlè. Margin top, m ap ba li yon margin top de 30 piksèl. K ap fè yon ti pouse l anba mwen menm jan avèk sa, jan n ap gad sa la, pa vre? Anplis kounye a, dezyèm bagay ke m ap fè, m ap tou ba li yon border radius. Border radius sa se ti sèk sa ke n ap gade. Nou ap gad jan sa, sèk sa ke n ap gad la, nou wè li. Se li menm tou ke m vle mete la, ok? Ban m voye lajè sa 400 piksèl, maksimòm 400 piksèl. Paske m vle l rete nan mitan menm jan avèk sa, pou l menm jan avèk sa, ok? Lajè maksimal la, se 5. Sa sa vle di lè m di lajè maksimal? Sela vle di ke a nenpòt lajè ekran òdinatè a ta ye, sou òdinatè ke fòm nan afiche a, depi li rive apati de 400 piksèl, li pa pral vin pi gwo. Men li ka, men nan maksimòm li ka rive, men li ka desann pi ba toujou. Sa vle di ke li pa ka ale pi gwo ke 400 piksèl, men li ka vin pi piti. Sa vin pèmèt ke mwen jere sa rele yon responsivite. Ok, nou wè jan la men nan nenpòt telefòn nan jan l parèt. Ok. Pou moun k ap itilize Google Chrome yo, nou ka ale dirèkteman nan Inspect. Ok, isi, bon, nou fè Ctrl Shift, Ctrl Shift L, jan n ap gade la. Klik dwa, Inspect. W ap ka, sa se pou pati devlopè, ok. Donk, nou ka toujou jwe avèk sa pou nou wè ki enpak chak bagay fè nan paj nou. E n ap gade la, n ap ka tcheke responsivite a sou yon Galaxy S5. N ap remake ke jan li responsive pa defo sou li. Ok? San m pa bezwen al travay sou media query. Pa vre? Se poutèt sa, lajè maksimal la trè enpòtan. Ok? Ok guys? Ok, n ap kontinye. Kounye a, dezyèm bagay ke nou pral fè, nou pral kounye a kòmanse travay kounye a la sou sa yo rele estrikti anndan, done ki anndan an. Men anvan m menm kontinye, m ap bay bòdi sa ti radius ke m te di m ap ba li menm jan avèk sa, sa rele radius la, border radius. Mwen pral ba li yon border radius. Border radius de 10 piksèl. Li wè l fè akote yon ti jan won menm jan avèk sa. Pa vre? Epi dezyèm bagay ke, lòt bagay ke m pral fè ankò kounye a la, pou le moman pou board, pou container m sanse prèske, m ka di m sanse fini avè l. M pa gen twòp bagay ke m pral fè anndan container la. Tout travay ke m pral fè kounye a la se anndan container a, pa vre? Ki se, m fini avèk eleman paran an, ki kenbe tout eleman yo. Kounye a m pral travay anndan, kounye a pou m striktire tag yo, label yo, input yo, bouton anrejistreman an, tout bagay sa yo, pa vre? Donk, sa nou pral fè kounye a la, nou prale dirèkteman, nou pral rele klas sa, ok, gen de fason ke nou ka fè l, n ap rele klas la, e n ap rele label la, paske youn nan bagay ke nou bezwen fè, youn nan bagay ke nou bezwen fè, nou vle ke eleman sa yo afiche o nivo blòk. Ok? Ou kapab fè toulède afiche an nivo blòk, sa vle di ou ka fè label la afiche display block avèk tout input la, paske toulède se de inline element yo ye, men si w fè youn display block, l ap tou voye lòt la anba l tou, donk l ap tou vin pa blòk pa defo. Nou konprann? Donk, youn nan premye bagay ke nou pral fè, nou pral fè a fè ke youn afiche youn anba lòt, konsa, youn sou lòt, pa vre? Donk, sa n ap fè, nou prale dirèkteman, nou prale la, nou pral fè sa, nou pral target. Sa se pa eleman paran pou tout baliz ki anndan sa yo. Ok? Donk, pou rele li, piske sa pa gen yon klas, ou gen de fason ou kapab fè l. Ou kapab rele l de fason jeneral, ou just make label, pa egzanp konsa, label, epi ou di display block. Ok? Epi ou save li, youn ap vin youn sou lòt. Men, li pa fason ki pi pwofesyonèl la. Poukisa? Ann imajine ke ou genyen plizyè label anndan paj sa ke w pa vle afiche an blòk. Donk, fòk ou target li pou di ke label ki anndan paran eleman ki rele input wrapper a, se li menm menm mwen vle afiche an blòk la. Donk, pou n fè sa, n ap rekòmanse a zewo, n ap di ke pwen, lè m ap rele yon klas, input wrapper, wrapper, ok, m ap di l ap display block, dizon, se input wrapper epi label. Ok, sa vle di mwen di input class, sa vle di paran eleman ki rele input wrapper a, ki se paran sa. Ok, ki se paran sa, input wrapper sa. Anndan l, mwen bezwen yon label, mwen bezwen label la pou l afiche an blòk. E sa m fè la, mwen di display block. E l ap fè menm efè a toujou. Se menm bagay la, men sof ke li menm, mwen target li dirèkteman. E nenpòt kote m ta gen label la, li p ap janm pran l, se paske mwen di se sèl label ki anndan paran yo ki rele input wrapper. Ok, n ap wè la kounya la, tout vin display block menm jan avèk sa yo. Pa vre? Lòske n fin fè sa kounya la, nou pral ba li yon sòt de padding pou n anpeche ke youn pa twò kole avèk, yo pa twò kole avèk input la. N ap ba li yon padding de 10 pixel. Padding de 10 pixel. Sa yon ti jan kòmsi pouse l pa rapò avèk lòt la. Men piske n ap gad la a, nou wè ke li toujou rete nan pwent lan, li pa voye l nan mitan. Nan sans mwen ba l padding nan la, mwen ba li ni agoch, mwen ba li ni agoch, ni adwat, ni anwo, ni anba. Mwen sèlman vle padding nan aplike, afekte anwo avèk anba. Sa m ap fè, m ap di ke anwo anba ap 10 piksèl, men agoch adwat ap 0. Lè m fè sa, l ap vin voye l konsa. Ok? Ou wè li? Si m retire sa a, l ap voye l konsa. Men si m mete 0 a, l ap voye l konsa. L afiche, li aplike sèlman anwo avèk anba, men l pa afekte adwat avèk agoch. A note ke m te ka fè l konsa. Jan m fè l la, m fè l konsa. Lè w fè premye sa, li siyifi anwo avèk anba, men lòt fason m te kapab fè l ankò, m te kapab di konsa ke anwo ki se 10 piksèl, pase li kòm li se konsa, se anwo, adwat, anba, epi agoch. Ok? Se anwo ki se 10 piksèl, adwat ki se 0 piksèl, anba ki se 10 piksèl, agoch ki se 0. Misye vle menm bagay la toujou. Men pou senplisite, lè w ap fè l, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Anwo avèk anba, yo sanse prèske de menm nati, sof ke youn anlè youn anba. Ou kapab, menm si w afiche, ou ka aplike anlè, ou ka aplike l anba a tou anpil fwa. Donk, pou senplifye, nou fè l konsa. E pou save li, se menm bagay la l ba w ankò. Donk, sa se yon shortcut ke l ye pou devlopè yo, pou pèmèt nou devlope pi vit, pa vre? Anplis ankò, sa nou pral fè? N ap remake ke input yo gen yon ti koulè ke nou konn abitye ba yo. Men koulè yo pa la nou pral mete l sou. Nou pral mete koulè yo nan yon lòt bagay. Nou pral fè sa rele, nou pral fè sa rele, nou pral kreye de klas itilitè. E m pral eksplike nou kisa klas itilitè la ye. Bon, m rele l klas itilitè se paske se yon teknik ke m genyen ki pèmèt mwen devlope website mwen pi vit, ok? Pe enpòt website ke w wè m gen la, li pèmèt ke mwen devlope yo pli vit avèk prensip sa. Vwala. Donk sa ke mwen pral fè la, mwen pral travay kounye a la sou input yo. Kisa ke m vle fè nan input yo? Premye bagay ke m vle fè nan input yo, mwen vle ogmante lajè a. Mwen vle ke li pran tout espas sa nèt, menm jan avèk sa. Dezyèm bagay ke m vle fè, mwen vle ogmante nan otè la. Wè la, wè otè sa? Mwen vle ogmante nan otè la. Ok? Mwen pral target input la tou. Kan m pral target input la, m ap toujou pran menm paran eleman ki se input wrapper a. A note ke n ap wè chak grenn div sa yo gen menm klas, se paske se sa ke n ap wè, lòske m fè yon bagay aplike sou, avèk klas la, se tout sa yo nèt ki afekte. N ap wè anndan chak gen yon baliz ki rele input, pa vre? Donk se li menm ke nou pral vize, pa vre? N ap kouri fè yon ti koreksyon la. Sa se password, se de tip password, de tip password, ok. Donk nou prale la ankò, nou prale dirèkteman la, nou pral di pwen input wrapper. Men sèt fwa si n ap target input, n ap target input la an swa menm. Epi n ap fè l konsa. Ok? Men target input la ki anndan paran eleman ki se input wrapper an, n ap wè anndan l chak grenn gen yon baliz ki rele input, pa vre? Ebyen se li n target kounye a la. Youn nan bagay ke nou vle nou di konsa nou vle ke lajè la a 100 pousan, 100 pousan oubyen 90 oubyen 95 pousan. Ok? N ap di ke width, n ap voye width lajè la a 94 pousan. Pou rezon ke n ap voye l 94 pousan, se paske l ap kòmanse la, orijin li se la ke l ap kòmanse. N ap sonje ke mwen pa t alinye sa pou l te santre. Piske l pa santre, donk li p ap kòmanse apati de sant lan pou l voye l nan bò sa. Sela vle di ke si m voye l a 100 pousan, l ap ale jiskaske l pran pwent lan nèt. Ok, donk m pa ka voye l a 100 pousan, m voye l a 94 pousan. Ok, n ap wè ke wè la, li pran l konsa. E m ka menm ogmante l toujou, m gen dwa di bon ok, piske l poko fin rive, m ap voye l a 100 pousan san pwoblèm, ki pa deranje ditou. Ok, ki plizoumwen la, n ap toujou gade, n ap wè ke la, gon espas ke sa pa genyen. E sa k fè m oblije diminye ladan l, sa jan m t ap di nou an. Mwen oblije voye li omwen 96 pousan. Konprann, jis pou m kapab fè ke 98 pousan. La, li plizoumwen, ok, 99 pousan. Ok, la m ka di ke li egzakteman menm jan avè l. Ok, 98, lajè a 99 pousan, sela vle di ke gon pousan ki pataje ant bò sa avèk bò sa. Sa vle di gen 0.5 pousan ki pataje nan bò sa, gen 0.5 pousan ki pataje nan bò sa. Ok? Ok. Donk kounya la sa ke nou pral fè, nou pral travay kounya sou wotè input la. N ap gade la nou wè jan li trè fin, pa vre? Nou pral travay sou wotè a, menm jan avèk sa. Ok? Nou pral ba li sa li yon padding. Pou nou travay sou wotè a, nou pral kòmsi ogmante espas kote pou kontni an antre anndan l. Ok? E kòmsi se yon balon ou genyen, chak fwa ou ba balon plis van, li vin plis gonfle, li vin plis laj, li pran plis espas, enben se sa ke nou pral fè. Donk nou pral travay sou padding nan, paske padding nan se sa ki gen rapò avèk anndan eleman an, margin nan, ki se maj la ki gen rapò avèk andeyò eleman an. Pa vre? Donk nou pral di ke nou vle ke padding nan de 10 piksèl. Ok? Padding de 10 piksèl. N ap gade la, li tou vin bon wotè konsa. Men, yon bagay pou n remake, n ap remake ke 10 piksèl la, nou wè jan li pouche lòt bò konsa. Se menm jan avèk sa ankò. Nou vle l aplike anwo avèk anba, men nou pa vle l aplike akote, nou voye l 0. Epi l retounen nan plas li. Ok, èske n konprann sa m ap di nou an? Mwen pa vle li pran padding nan ni agoch adwat, mwen vle l pran sèlman di kote de wo e de ba. Èske n konprann? Lèske m fin fè sa kounye a la, mwen vle ba li yon radius, yon border radius, menm jan avèk sa, jan n ap gade la. Nou wè l gon border radius? Mwen vle aplike menm bagay la la tou. Mwen di ke border radius de 5 piksèl, ok? M voye l yon ti jan pi piti ke lòt la, de 5 piksèl. Nou wè l parèt konsa. Nou pa bezwen enkyete nou pou bar sa k pase a, li pral korije tèt li, se paske m poko ba li yon border. Pou m ba l border a, mwen pral anlè sa, m ap ba li yon border. Border de 1 piksèl, sa se lajè. M ap voye l de 5, m ap voye l 3 piksèl jis pou m ka montre nou lajè a. Epi l ap solid, paske si l pa solid li p ap afiche. Epi l ap gon yon ti gri tou, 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 tou fen ke m pral ajiste nan avèk RGB. M ap voye l tou, tou fen la. Ok. Konsa. Lè m save li, n ap wè ke li vin gon bòdi. Nou wè jan bòdi la parèt la? Sa se wè. Sa vle di piksèl la, 3 piksèl sa siyifi ke lajè la. Lajè bòdi la, jan li epè. Nivo de, nou fè l, li soti de fen, li kòmanse pi laj. N ap wè ke chak fwa m ogmante sa, si m voye l 5 piksèl, bòdi sa ap vin pi laj toujou. Nou wè jan li vin pi laj? Si m voye l 1 piksèl, l ap vin pi fen e li parèt pi elegan menm jan avèk sa. Ok? Sof ke sa li menm yon ti jan pi fonse, nou ka voye l pi klè toujou. Ok? M panse ke li pa mal la. Ok. Apeprè menm bagay, pa vre? Ok. Lòt bagay ke nou pral fè kounye a la, nou vle retire, si n ap swiv la, si n ap gade a, n ap wè ke sa gen yon sòt de ti ba e bar ble k pase ladan l. Nan sa m te kite l, paske m pa t gentan retire l, men la m ap pwofite retire li. Pou m retire li, sa m ap fè, mwen di konsa ke aksyon k pase la, chak fwa w klike sa sou li, li fokis sou li. Mwen pral di ke chak fwa m fokis sou sa, input wrapper, input, m ap retounen target input la ankò. Mwen pral di kounye a la, de pwen, chak fwa mwen fokis sou li, mwen vle ke outline, outline nan se trè sa, trè sa k la m vle retire l, trè ble sa. Mwen pral di ke outline nan, outline nan, pou l pa parèt ankò, pou l none. Epi dezyèmman, mwen pral aplike menm border sa ankò. M ap just kopye li. Ok. Kounye a la, nou p ap wè l parèt ankò lè m klike sou li. Pa vre? Li parèt pi elegan, pa vre? Li pi bèl. Ok. Menm jan avèk sa. Ok. Vwala. E yon lòt bagay ankò. Yon lòt bagay ankò ke nou pral fè. Nou pral genyen pou nou travay sou pati sa a. Si n ap gade la ankò, n ap wè ke li bèl la pa rapò avèk sa. Gon ti chanjman, pa vre? Pa rapò avèk sa, n ap wè ke koulè, gon ti koulè trè fin. Ok, tou sa. Men anvan menm ke m tounen sou koulè a, m al nan koulè a, mwen pral pwofite bouton sa ke n ap gade la, konn sa ke m poko ap manyen bouton sa, se paske mwen pral toujou, se e lè m rive nan klas itilitè yo, mwen pral montre nou poukisa ke m fè l konsa. Dakò? Nou pral travay kounye a dirèkteman sou pati sa. Nou pral santre yo, nou pral chanje koulè, tou sa. Men an premye bagay ke m ap fè, m ap chanje koulè a dabò. Men, jan m pral fè l la, mwen pral fè li apati de sa yo rele de klas itilitè. Poukisa mwen oblije itilize de klas itilitè pou m santre yon eleman? Sa se mwen menm ki fè l konsa. Poukisa m fè l konsa? Mwen pa konn si nou abitye avèk de framework CSS tèl ke Bootstrap oubyen Materialize CSS. Yo genyen de klas kote ke depi w aplike li nan eleman HTML, nan tag HTML la, li santre dokiman an pou ou. Tankou yon paragraf, yon antèt kèlkonk, depi w mete klas center ladan l kèlkonk, li santre l pou ou. Mwen menm, piske menm mwen p ap itilize yon framework, se CSS, se pure CSS m ap itilize. Mwen pral fè l se kòmsi m t ap itilize yon framework. Li trè senp e li pèmèt ke kòd ou pli òganize tou. Ok? Donk se sa ke nou pral fè. Nou prale dirèkteman la, pandan ke nou poko menm mete klas sa yo nan pati sa, nou pral pwofite kreye klas sa yo pou kont nou nan CSS. E pou m fè sa, mwen prale dirèkteman anba, anlè container a la, mwen pral kòmante l. M pa konn si nou konn kijan pou nou kòmante nan yon dokiman CSS. Pou nou kòmante nan yon dokiman CSS, se forward slash, konsa. Epi nou fè etwal, epi nou fè etwal ankò, epi forward slash, epi anndan sa la n ap ka kòmante. Men pou pli senp sa nou ka fè, nou ka fè kontwòl, si n ap itilize Visual Studio Code, nou fè kontwòl forward slash epi l ban nou l konsa. Ok? Ankò, si n ap fè l se forward slash, etwal, espas, etwal, epi forward slash. Epi anndan sa la, n ap ka ekri nenpòt kòmantè ke n bezwen. La n ap mete ke, n ap mete klas distribitè. M ap mete l konsa se paske nan sous kòd sous ke m ap mete nan lyen an pou nou an, pou n al telechaje sou GitHub, sa ap pèmèt ou kòmsi lè n ap fè l nan, lè n ap fè pratik la, pou n ka, apati de kòmantè yo, n ap ka konnen ki pati ki fèt e li fè sou paj la, pa vre? Donk, m ap ekri sa, m ap ekri la classe d'utilitaire. Ok? Donk, vwala. La, m pral gen yon premye klas, m ap rele li pwen text teal. Mwen vle ba l ti koulè sa. Ok, mwen vle ba l ti koulè sa n ap gen n ap gad la. Mwen di color. Sa se klas pou koulè ke m ap kreye. Ok? Mwen pral kreye yon lòt klas ankò, m ap rele li ankò, m ap just peze kontwòl la. Ok, m voye sa anba. Ok? M ap rele sa text gris. Ok, text gris, nou pral ba l yon ti koulè gri. Yon ti koulè gri RGB. Men ti koulè gri sa, m pral sanse modifye li la. Ok, yon ti koulè gri trè fin. Kòm sa. Ok, m kwè nou gen menm egzanp sa la. Nou ka just pran sa. N ap kopye sa. Menm si egzanp gri sa. N ap voye dirèkteman nan koulè sa la. Ok, n ap just. Ok, donk se egzakteman menm koulè a, ok. Lòt klas ankò ke m vle kreye ankò, m gentan kreye klas pou koulè, m pral kreye klas kounya la pou bouton. Kounya nou rive nan bouton. Poukisa ke m oblije kreye yon klas itilitè pou bouton an? Se paske anpil fwa, tankou nan ka pa nou a, nou sèlman ap fè yon sèl grenn fòm. Men ann di ke nou vle swiv yon modèl. Ann di ke pa egzanp, website sa ke w ap fè a, se pa yon sèl grenn bouton gen ladan, ou gen plizyè bouton, ou gen plizyè fòm, e ke menm fòm sa yo, ou pa bezwen fè menm efè a sou li. Ba yo yon koulè, pozisyone yo, tou sa. Donk, ou oblije gen yon klas pou bouton an, kote bouton sa a, li gon koulè. Anpil fwa, bouton yo konn menm koulè. Poukisa? Se paske se yon website ke w ap fè, ou pa ka mete nenpòt koulè agoch adwat ladan l. Fòk koulè yo marye, pa vre? Ou oblije swiv yon tèm, pa vre? Donk, mwen pral kreye yon klas ki rele btn. N ap sonje ke m te gentan bay klas sa la. Cela veut dire que depi m mete efè a la, l ap tou pran efè sou li. Ok, la, m pral egzakteman la pou nou sonje ti bouton sa k la. Nou sonje bouton sa k la, nou wè l gon klas ki rele btn. N ap wè ke imedyatman ke mwen save tout konfigirasyon ke m mete nan klas btn nan, l ap tou afiche sou li la. Ok, epi m pral, premye bagay ke m pral di, mwen di konsa ke mwen vle l genyen yon padding. Ok, mwen di ke bon, m vle w gen yon padding de 10 pixel. Ok, sa se premye bagay ke m vle. M vle w gen yon background, yon background teal. Ankò yon fwa, m ap sèlman pran menm koulè sa. Ok, kòm m poko fè li, m ap kenbe l konsa. Epi m vle ke koulè tèks ki ekri anndan w lan, li vin blan. Color blan, koulè blan. Imedyatman ke m save li, imedyatman ke mwen save li la, nou wè sa k pase? Li chanje koulè blan epi l ba l koulè a menm jan. Mwen di tou ke m pa vle w gen bordure. M ap di ke border none. Ok, kounye a w ap wè ke bordure la retire ladan l. M ap sonje la, nou talè nou t ap swiv, nou te gen yon ti bordure. N ap wè ke la, li pa gen bordure ankò. E lè n ap gade tou, piske se yon tag bouton ke m itilize, men sa k pase. N ap remake ke lèske m pase souri a sou li, li pa tounen yon pwentè. Ou konn sa k fè sa? Se paske se yon bouton m itilize pa defo. Lè w pase souri a sou bouton yo, navigatè a pa konsidere l kòm yon link, li konsidere li antanke yon senp bouton. Ok? Byen ke lè w klike l, li fè efè wi. Men, pou li kòmsi user friendly, sa vle di pou itilizatè a familyarize l avè l. Li renmen kòmsi lè l pase sou yon kote, epi l wè ti mi an parèt konsa, li gentan konnen, sa se yon kote pou m klike. Se menm efè sa m vle k parèt la. Donk, m pral di ke mwen vle ke curseur a transfòme an pwentè, pa vre? Ok? Mwen pral di ke pwentè a, dizon, transfòme an curseur. Ok? Sorry, curseur a, li transfòme an pwentè. Oup, atan. Ok. Curseur ap transfòme l an pwentè. Ok. Lòske n save li kounye a la, n ap wè ke lè n pase souri a sou li, li transfòme an pwentè. Sa fè ke itilizatè a konnen ke bon, sa se bouton pou m anrejistre a. Byen ke li ekri, li t ap fò difisil wi pou itilizatè a pa konnen se bouton sa yo l klike pou l anrejistre. Men, pou user friendly an, ou oblije fè sa, pa vre? Paske se tout sa k pral atire moun nan fè plis tan sou website ou a, lè w gen yon user friendly ki trè, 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 trè nòmal. Ok? Donk, nou p ap rete. N ap kontinye, youn nan bagay ankò ke nou pral li. Sa se klas bouton an. Sa se klas de baz yon bouton. Anplis tou n ap ba li yon ti bordure tou, yon ti border radius tou. Pa vre? Menm jan avèk lòt yo. E border radius, n ap ba nou border radius ankò de 5 pixel ankò. Epi n ap wè la, n ap wè la yon ti jan vin won kounye a. Pa vre? Ok. Donk sa se klas pou yon bouton. Imedyatman ke w aplike, si w mete klas sa nan yon bouton, l ap tou vin konsa otomatikman. Men, lefèt ke m di m pral fè bouton sa vin pran tout lajè sa, sa ka rive ke se pa tout kote ke m vle bouton pran tout lajè a. M pa ka al la, m al di konsa ke width 100%. Byen ke li pa t ap ban m pwoblèm ditou. Men, ann di ke mwen vle aplike l nan yon bouton, Kote ke mwen pa vle ke pou lajè la vin 100%, mwen vle se yon senp ti bouton pou li ye. M pa pral mete l ladan l. Sa, m ap itilize sa nan yon target de preferans. M ap target li de preferans. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Donk, se konsa. La, mwen gentan ba bouton stil li. Ok? Kounya la, sa m pral fè, mwen pral voye l, mwen pral voye l pou pran tout espas sa nèt kounya. Pa vre? Mwen pral desann la. N ap gade. Mwen pral ba sa yon ID. Mwen gada ba l yon ID, mwen gada ba l yon klas. Men piske mwen mete tit byen spesifik, mwen ba l yon ID. M ap rele li BTN anrejistre. Ok, BTN anrejistre. Epi m save li. Kounya lòske m al la kounya la, mwen pral target menm li menm. Mwen pral di hashtag ki se dyèz, ki se dyèz. Ok, BTN dash anrejistre. Menm jan avèk sa la. Ok. BTN dash anrejistre. Mwen pral di ke ou menm mwen vle ke w gon width 100%, pa vre, 100%. 100%. Epi l ap toujou pran menm efè a, li vin laj. Men, w ap remake ke menm si m mete klas sa nan yon lòt kote ki gen yon bouton, li p ap janm pran lajè 100%, se paske se sèl li menm l afekte, se paske se sèl li menm ki gen ID an, pa vre? Anplis tou mwen vle ekate li tou de input yo, nou ap gade la, li yon ti jan twò kole avèk dènye input pou modpas la, pa vre? Donk, kòman m kapab fè sa? Se osi senp, osi senp kòm bonjou. Sa ke m ap fè, mwen pral egzakteman anba sa la, mwen pral di ke margin top, ok, sa di ki se maj au-dessus. M ap di ke m vle w ban mwen espas de, ann di 10 piksèl. Ann gade kijan l ap voye. Li voye nou pi ba. Donk, se egzakteman, apeprè egzakteman sa nou bezwen. Ann gade pou n wè. Nou bezwen yon ti bagay tou piti ankò. N ap fè l 15 piksèl. Vwala, e vwala. Ok, donk sèl sa nou remake, diferans ke nou remake se ke sa yon ti jan pli pal. Nou pral chanje sa. Nou pral wè ke kote m pral chanje, m pral chanje dirèkteman nan BTN nan. Ok. M pral la, epi m ap just pase l konsa, jiskaske m jwenn nivo sa m bezwen. Lè m save li, li vin apeprè. M ka di sa se menm bagay. Ok, menm bagay. Answit, kounya la, m pral travay kounya la pou pati sa, kote ke mwen pral alinye sa pou l santre. Mwen pral fè ke paragraf sa pran menm ti koulè avèk bòdi sa. M poko, m gentan kreye klas pou koulè a deja la, men sof ke mwen poko aplike li. Pa vre, m poko aplike li okenn kote, donk se kounya ke m pral pwofite aplike li. Mwen pral ale dirèkteman nan paragraf sa ke m gen la. Mwen pral ba l premye klas la ki se tèks gri. M ap ba l dezyèm klas la ki sa k pral pèmèt mwen santre l la ki se tèks. Èske m te gentan kreye l deja? Si m poko kreye l, m ap kreye l. Mwen poko kreye l men m ap tou pwofite ba l ki se. Mwen p ap kreye l kounya poukisa? Mwen pa vle konfi nou. M ap just save li, n ap wè ke l pran ti koulè gri a la. Ok, mwen prale nan sa tou, nan H1, mwen pral kreye klas la. Mwen pral di text teal, mwen save li, nou wè li tou pran ti koulè teal la. Men piske ankò n ap wè koulè sa nan jan diferan pa rapò a sa, mwen pral la, se menm koulè sa gen an li m bezwen met la, m ap sèlman kopye menm ti koulè RGB sa. Epi mwen ale dirèkteman nan text teal la, mwen mete li la. Epi n ap wè ke l pran koulè a menm jan avèk sa. Ok, dezyèm bagay ke m vle fè, mwen pral pran yon klas, mwen kreye yon klas ki pral pèmèt mwen santre tèks mwen. Pwen text, text center. Mwen rele pwen text center. Men ou te ka ba li nenpòt klas. Paske chak moun yo gen fason ke yo devlope website yo. Mwen menm, mwen gen yon konvansyonèl mwen renmen itilize jan de non sa yo pou klas mwen. Nou menm nou kapab itilize pwòp non pa nou, k ap pèmèt nou toujou sonje yo, pa vre? Epi m ap di konsa text align center. Ok. M save li, epi m prale dirèkteman la nan dokiman HTML la, mwen pral ba l klas sa menm jan la tou, m ap rele l, m ap di text center, text center. N ap wè imedyatman ke m save li, li tou santre otomatikman menm jan avèk sa. Pa vre? E vwala. Yon lòt ti bagay ankò, se ke n ap gade, n ap remake ke espas ki genyen ant anrejistre a ansanm avèk paragraf la nan orijinal la, pa m nan yon ti jan kòmsi n ap gad la, nou pral ekri yon ti jan, nou pral remake ke yon ti jan twò kole. M santi sa. M pa konn sa nou wè nou menm. Sa m pral fè, mwen pral target li menm jan ankò. Mwen pral ale dirèkteman, m ap desann la. Mwen pral di ke pwen container, mwen pral target H1 an. Ok? M ap di konsa ke margin bottom, m ap voye li de 10 pixel pou l fè yon ti desann sa. Menm jan avèk sa. Men ke pa m nan ti jan pi desann, men se pa yon pwoblèm. Men si n vle fè l egzakteman menm jan avè l, nou ka voye li, let me see, 5 pixels. De 5 pixel, ok? E vwala. Donk nou fini avèk pati sa kounya la. Pati kounya ke nou pral travay sou li kounya la, nou pral travay, n ap gade nou wè jan sa santre, menm jan avèk sa. Yo santre menm jan. Nou pral bay label la menm ti koulè fen sa ke n ap gade la. Ok, nou pral pran menm ti klas la ankò anndan label la. N ap ba chak grenn label menm klas la. Class, text. Nou wè jan l trè fasil. M pa bezwen ap di label tèl koulè, tèl label tèl koulè. M sèlman mete klas la, li tou afekte. Nou ap wè menm ti klas sa ke m te ba sa a la, se li m itilize nan paragraf la, ni nan sa, se li menm tou m pral itilize ni menm nan paragraf sa tou. Pa vre? Ok. Tèks gri, n ap sèlman kopye ti klas sa menm jan an la. Ok. Kopye li. Nou ale nan klas sa ki la, nan label sa la, nou mete l la. Ok, n ale egzakteman la ankò, nou mete l. N ale nan label sa ankò, nou mete li menm jan. N ale nan label sa ankò, nou paste li. N ale nan paragraf la tou, nou paste li. Men sof ke pou lyen yo, n ap sonje lyen yo, gen plizyè bagay n ap fè nan paragraf sa. Non sèlman nou ba paragraf la koulè sa, nou vle santre paragraf sa tou. N ap ba paragraf sa tou yon tèks santre tou, text center a tou, pou l ka kapab santre l. Epi aprè lè m save li, nou wè sa k pase, li santre, epi ankò, tout sa yo pran ti koulè yo. Èske n ap swiv sa k pase a la? Donk, fòk lòske w ap devlope yon website, ou gon metòd. Metòd ou genyen an fòk li efikas e fòk ou trè vit e fòk ou trè pwofesyonèl tou. Lè yon moun ap gad sous kòd sous ou, li wè se yon bagay ki byen òganize, nenpòt devlopè ka vin sou yon sit web kote kòmanse travay sou li pou l kontinye. Èske nou konprann? Donk, lè n ap gad la, n ap wè se apeprè menm bagay. Ok? Apeprè menm bagay. Ok? Apeprè menm bagay. Dakò? Sof ti bagay ke n ap gade a, n ap wè ke lyen an, nou poko chanje koulè lyen an. Nou gentan gen koulè lyen an deja, pa vre? Koulè lyen nou se text teal, pa vre? N ap just ale nan lyen an la, nou ba lyen an yon klas ki se text teal. N al nan dezyèm lyen an ankò. Class. Ok. Nou rele l ankò text teal, epi nou save li. Li pran menm ti koulè la tou. Pa vre? Donk se menm, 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 menm bagay la. Dakò? Sof ke sa n ap gade, n ap remake ke paragraf sa, gwosè a pa rapò avèk sa, sa pi piti, sa pi gwo. Si nou ta vle l rive menm jan avè l, nou gen dwa al manipile, kòmsi n al manipile pa gwosè paragraf la. Nou gen dwa fè sa dirèkteman la. Menm jan nou te target sa la, nou ka pran menm sa, pou desann pi ba la. Men sof ke lè n rive la, nou di se paragraf. Ok. Nou ta di ke bon, nou vle ke paragraf sa yo, yo sanse menm gwosè. Nou di olye ke nou di ke paragraf nou an, nou vle ke font size la. Ok, n ap voye font size la. Font size. Font size, n ap voye li 10 pixel ankò, ki gwosè l ap ye? L ap twò piti. N ap voye li 20 pixel. 20 pixel twò gwo, n ap voye li 15 pixel, ok. Ok, donk, plizoumwen. Pa vre? Plizoumwen. Sof ke tou n ap wè franse a pa menm tou. En cliquant sur enregistrer, vous avez accédé. Lè la, la gen de sur. Yon ti erè gramatikal la. La li menm nan mete plis pran swen li donk. Ok. Lè nou ouvri li, n ap wè ke jan fòm nan parèt. Yon ti bonus ke m vle mete. N ap remake ke nan sa, gen yon paragraf ki anba sa la. Nou wè ke li menm li andeyò. Nou remake ke li andeyò container sa k la. Si li andeyò container, si w al mete l anndan la, l ap pran efè. Ou oblije mete li la konsa. Ou oblije mete li dirèkteman la. Ok, ou ka just fè yon, kreye yon div ankò. Ok, ou ka fè yon div. Konsa, epi mete yon paragraf. Ok. Epi, vous avez déjà un compte. Vous avez déjà un compte. N ap gen yon link, paske sa se yon lyen ke l ye. Ok. Epi, loguez ici. Ok. N ap tou ba sa yon klas, paske nou pral travay sou li, n ap di n ap rele l klas. N ap ba l yon klas se text. Text jaune. Epi n ap tou pwofite santre l tou, text center. N ap save li, nou prale la. N ap wè ke li la. Li poko santre paske, bon, mwen, sa k fè sa, text jaune, text center, laisse-moi voir. Ok, donk, n ap mete l nan div sa, n ap mete l nan, n ap fè ke n ap fè asire div la vin gen yon maj auto tou, nou ka mete l. Ok, donk, ban mwen, laisse-moi voir. Li poko santre, laisse-moi voir. N ap rele sa, n ap ba l yon klas ki se N ap rele l container 2, ok? Se pa grav, container 2. Container 2. Vwala, epi nou prale dirèkteman nan klas, nan sa. Nou prale nan pwen container 2. N ap di ke margin nan l ap auto. Pou l ka pouse l nan mitan. Ok. Answit, n ap di ke text align center. N ap wè si l ap santre li. Ok, sa k gen dwa fè sa, n ap gade tousuit pou n wè sa k fè sa. Si n ap gade nan container nou an la. Ok, se paske nou pa t ba li yon lajè maksimal. Ann ba l menm lajè maksimal avèk sa anlè a. N ap ba li yon lajè maksimal de max width. Nou te kapab mete menm klas container sa. Ann kòmante sa. Ok. Li santre l, but m pa vle background nan. Ok, m ap ba l yon background none. Sa m ap fè pou m fè sa, m ap ba l yon lòt ti, m ap ba l yon klas ki rele, container, m ap ba l yon klas ankò ki rele container. M ap rele l container 2. M mete klas sa, se paske mwen vle retire background nan ladan l, dakò? Mwen pral la. Oops. M ap retire l konsa. Ok, mwen vle retire background nan nan sa, ok. Donk sa m pral fè, m ap sèlman ba l yon ID. Ok, mwen pral grab ID sa, m ap retire background nan ladan. Ok. M ap di background nan. Background, m ap ba l none de fason pou l retire background sa ke sa genyen an. N a remake kounye a la, li santre sè, epi tou background nan vin none kounye a menm jan avèk sa. Byen ke li pa santre menm jan a sa non, sa k fè sa se paske gen yon grande sa genyen ke menm mwen pa mete nan sa. Ok, donk se pa grav. Gon grande, men sa k pase. Gon parent element ankò ke m te kapab mete anlè sa ankò, anlè container sa. M te gen dwa pwofite fè l pou nou m ka montre nou. Men pa vle videyo a vin twò long. Men nou menm nou ka toujou eseye jwe avè l. Ok? Se sa k fè nou pa wè ke li ale egzakteman anndan sa. Se paske yo pa anndan menm paran eleman paske m te kapab gon gran div ki ansèkle tout sa nèt. Kote ke sa li menm tou li anndan menm paran an, kote ke lòske m santre l, li santre nan menm nivo avèk sa tou, ok. A, eskize mwen. Men si toutfwa m vle santre l, m ka toujou santre l. M ka fè yon bagay trè senp, mwen gen dwa di, m ka toujou eseye sa, text align center. Petèt li gen dwa mache. On ne sait jamais, pa vre? Vwala, li santre menm jan avèk tout sa. Ok? E nòmalman, m te mete yon class center la, li ta sipoze mache avè l. M pa konn sa k pase. Ok, m pa t mete l. M ap mete l la. Nou sonje m te gen yon klas ki rele text center. Se li menm m ap itilize de preferans. Epi m ap just al la, m retire l la. Ok? Kòmante li, n ap wè si se toujou menm bagay la, ok? M te vle kenbe menm konvansyon an. Vwala. Ok, sa ke nou gen pou nou fè kounye a la, n ap remake ke nou wè ke link yo la, yo gen yon sòt de tras anba yo. M pa konn si nou wè sa m ap di an. Nou wè tras sa yo, sa se yon sòt de dekorasyon ke li ye. Li fè yon ti jan parèt yon jan mòch. N ap gade nan orijinal la, m te retire l. Mwen pral fè menm jan an tou. Mwen pral pou m retire li, sa se yon bagay ki sipoze aplike sou tout website la nèt. Mwen pa kwè gen yon moun ki t ap renmen ke li gen yon lyen pou l gen yon tras ki pase anba l, pa vre? Mwen pral mete li nan pati jeneral la. Anlè sa, kote ke mwen pale de, kote mwen mete margin 0, tout bagay sa yo 0, mwen kapab ale anndan sa la, si m vle, ok, mwen gen dwa di a, ok, dizon, m pral anba sa, ok, m ap di a, ki se tag lyen yo, mwen pral di ke text decoration none. Epi l ap retire tout otomatikman. N ap gade ke l retire, ban m comment sa pou nou, pou nou wè sa m ap di nou an. Lè m kòmante l, mwen save li. Li parèt. Lè m dekòmante l, yo soti. Pa vre? Se sa m bezwen. Mwen gen yon ti koulè jaune ke m gen la, mwen vle mete l la tou. Nou wè li? Mwen vle mete ti koulè jaune sa ke m gen la tou. M pral mete l tou. Sa ke m pral fè, mwen prale dirèkteman nan kote ke m te kòmanse fabrike klas koulè m. Mwen pral pran yon lòt ti koulè ki rele text jaune. Jan m te mete l nan, m te gentan ba l klas sa deja. N ap wè imedyatman ke m fin aplike li, l ap tou pran efè paske m te gentan ba l klas sa depi anvan sa. Epi, m ap di ke color yellow, se ti koulè yellow sa, men sof ke m kwè l yon ti jan pi bagay. Se menm bagay, apeprè menm bagay. Apeprè menm bagay, men sof ke sa li menm yon ti jan twò klere, pa vre? M ap voye li yon ti jan la. Bon, sa se menm bagay, nèspa? Ok, sa se menm bagay. Avèk yon lòt ti bagay m bezwen fè, se n ap gade espas sa k anba sa la. M bezwen ekate l menm jan avèk sa tou. Mwen va ale dirèkteman nan bouton m nan ankò. Ok, nan bouton m nan ankò. M ap chache bouton an la, m ap chache bouton an. Ok, la. No. Ok, vwala, isi. M ap ba li yon margin, ok, men sa m fè. M ap ba li anwo e anba. La m te ba li sèlman, mwen vle ba li anwo e anba. M ap retire sa la. 15 lan reprezante anwo e anba, epi m ap di 3 pou agoch adwat, mwen voye l 0. Epi l ap just push li, ni anwo ni anba. Dakò? Epi pou gwosè tèks yo, m remake ke sa yon ti jan twò piti. M pa konn sa nou wè. Non, se pa sa ke m te vle fè. E sa ke mwen tout bagay te piti konsa. Ok, mwen vle voye paragraf yo de 20 piksèl. Non, se twò. 17 piksèl. Wè, sa pe ale konsa. Ok. Yo apeprè menm bagay. Ok. Si nou voye l 16. M pi renmen 17 la. Ok. Lòt ti bagay ankò ke n ap gen pou n fè, n ap gade koulè sa. M vle voye sa blan, hein. M ja sa. M pral egzakteman nan sa. Ok. M ap di ke color. Daprè nou menm, sa k fè n panse ke lòske m aplike koulè la sou tout container sa, li p ap afekte sa? Konn sa k fè sa? Se paske sa, li gen yon klas trè espesyal. Ok, lyen sa a ki anndan l gen yon klas espesyal, donk l ap toujou an priyorite. Èske nou konprann? N ap wè ke lòske m aplike l, se sèl paragraf la l ap afekte, li p ap pran lyen an. Èske nou konprann? M di la color. E m di F F F. M save li. Ok, nou wè li. Nou wè l pa pran li an, li pran sèlman sa. Donk, mwen panse ke, mwen espere ke nou te enjoy tutoriel la. Byen ke li te yon ti jan long, men kanmenm, mwen te fè tout sa k posib pou m rann li trè ase kout ke m kapab, ok. Epi tou m te vle tou fè egzakteman jan l parèt la. Sof ke n ap gade sa yon ti jan pi wo, pa m yon ti jan pi fen. Nou ka kouri fè sa. Nou prale dirèkteman nan input la la. Mwen te di padding nap sa, m gen dwa voye li jiska 15. Oubyen nou voye l jiska 12, pa vre? Ok. Li voye li, nou ka di sanse prèske menm jan. Ok. Avèk youn nan bagay ki fè nou wè l parèt konsa tou, ban m montre nou sa k fè sa. Mwen voye l 12 sèt, li vin parèt yon ti jan pi gwo. La. Li parèt konsa sèt, men diferans pou mwen se ke la gon radius de 10 piksèl, la gon radius de 5 piksèl. Èske nou konprann sa m ap di nou? La gon radius de 10 piksèl, la gen de 5 piksèl. Mwen te kapab voye sa a 12. 12 piksèl nan wotè la. Ok? Oubyen m voye l 13. Men nan radius la, m voye l 10. Ok? L ap fè egzakteman menm jan avèk sa. Ok? Gen moun ki renmen lè radius la pi parèt pi gwo. Gen moun tou k renmen tou lè l kòmsi li parèt pi senp. Ok, donk m swete ke nou te enjoy tutoriel la. Ok, donk, yon pwochèn fwa. Dakò, mèsi.